Ok, lakou gen pye mango a. Ok, ok, ok cheri. Bòs Dodo, an afè pa dòmi, Bòs Dodo. Bòs Dodo, an afè pa dòmi, Bòs Dodo. Ou te konnen bat mwen pou swaga, jodi a m ap fout fè w kaka. La voiture n'est pas pour toi, tu ne pourras pas la prendre. Sa Siri ap vin ouvè bèk li ap vin di m lan, m ap sa tou machin w ap vin di m se sela se sou lòt bò. Fèm ta gueule tande Siri. Ferme ta gueule aussi. Pardon. Siri, Siri degaje w sal machin nan ban mwen. La voiture n'est pas pour vous. Siri, Siri, si w pa vle m rantre kote m pa t sipoze rantre degaje w sal machin nan ban mwen tande Siri. Si w pa vle m fann bèk ou la degaje w sal machin. Bon, Siri men bòs Dodo. Appel à la maison, faites votre prix de cercueil. Siri ouvè pòt la. Désolé, je ne peux pas vous ouvrir la porte. Bòs Dodo. Bòs Dodo, ban m di w. Siri, sa misye t ap fè anndan machin nan la? Chachou essaie de voler votre voiture. Mwen menm ki t ap vòlè machin nan, Siri, oh! Siri, ban m di w, timoun 22 zan, èske w panse m ka vòlè yon machin? Non, pa fè sa! Pa fè sa, Siri! Èske. Oui, Boss Dodo. Bòs Dodo! Siri! Siri, sove m, Siri! Èske vòlè m pa vòlè? Siri! Désolé Chachou, je ne défends jamais les voleurs.